bay rezilta, sa pral fè popilasyon an pèdi konfyans. Paske nou kwè eleksyon bezwen fèt nan peyi a. Menm lè nou wè konsèy elektoral la k ap monte a, li tèlman ap monte mal, sa fè nou doute si konsèy prezidansyèl tranzisyon an, èske se vre l vle fè eleksyon. Donk m panse mesye yo petèt pa vle fè eleksyon, e yo tèlman pa vle fè eleksyon, yo poko janm pibliye akò 3 avril ki se bousòl yo. Kòman ou kapab ap vize nan chak arete prezidansyèl, nan chak dekrè w ap vize akò 3 avril ki se bousòl dirijan nan tranzisyon an, alòske yo pa pibliye l? Donk, ankò yon fwa, nou panse sitwayen, sitwayèn nan peyi an, atravè òganizasyon yo, yo dwe egzije Konsèy prezidansyèl tranzisyon an pou l pibliye akò 3 avril la ki bousòl li. Dezyèm bagay, gen twòp alegasyon de koripsyon ki sou konseye prezidansyèl yo, yo pa janm klarifye sa. E konsèy prezidansyèl yo merite fonksyone tankou yon inite, paske se yon pòs yon moun, 9 moun vin ap jwe, se pa 9 prezidan nou genyen. Se sa k fè fòk gen yon sekretè jeneral nan Palè Nasyonal, fòk gen yon pòtpawòl pou Palè Nasyonal, pa pou chak konseye. E chak konseye pa bezwen ap emède zòrèy moun chak jou ap pale nan radyo, menm lè gen defwa yo okipe espas la, yo pa di anyen. E gen moun ki menm di y ap vann pòs. Donk, tout sa yo se de alegasyon ki bezwen konfime. Donk, jan m te di avanyè, nou rann nou kont gen yon gè pou pouvwa anndan CPT a, Konsèy prezidansyèl tranzisyon an, menm jan bandi yo ap fè gè pou tèritwa, CPT yo ap fè gè pou pouvwa. Sa k vle okipe ona, sa k vle okipe BNC, sa k vle okipe ladwàn, ayewopò, sa k vle okipe lopital jeneral. Donk se yon gè pou pouvwa ki prèske egal wi avèk gè pou bandi yo. E sa k fè nou bezwen sitwayen yo reveye pou n kapab konbat bandi tout kote nan peyi a. Yon lòt eleman m ta renmen di, O nivo nou menm, Défenseurs Plus kòm òganizasyon dwa moun nan peyi a, gon diskou k fè kwè bandi yo se viktim tou, se paske yo pòv, se paske gen malsite. Donk nou menm nou panse se yon fo diskou, se yon diskou k ap lejitime kriminèl, paske nou tout ki la, nou sòti nan klas pòv la, nou tout ki la nou malere, n al lekòl ta, nou gen yon pakèt pwoblèm, nou pa ret nan bon kay, men sa pa vle di nou vin bandi pou sa. Donk moun k ap di sa yo, se ankouraje y ap ankouraje bandi. E nan sans sa, nou panse fò lapolis aji avèk fèmte e fò lajistis akonpanye l. E pou sa, fò yo nome yon seri de komisè gouvènman nan peyi a, tankou Muscadin. Yè, nou te gen chans rankontre avèk fanm nan, ki sa ki priyorite ke ou te diskite avè l? De priyorite nou diskite, se kòman vyolans yo enpakte dwa moun nan peyi a e kòman yo andikape enstitisyon an. Donk, nou repran pou madam Thomas, anbasadris Thomas, ke jodi a la, pa gen enstitisyon k ap fonksyone. Moun yo oblije kouri kite Primati Bisantnè a, nou oblije kouri kite Palè de Jistis, nou oblije kouri kite Lakou de Kasasyon, Palè Nasyonal, jiskaske tout moun ap kouri monte tout enstitisyon Petyonvil. E ou wè jodi a, ri Kapwa tounen ri Channmas, ou wè Bwa Vèna tounen Pòtay Sen Jozèf. Donk se yon bagay ki difisil. Sa vin fè kay pi chè nan Dèlma e sa vin fè ensekirite a tou l ap monte. Donk se ansanm preyokipasyon sa yo e nou defini avèk li tou de pèspektiv pou yo ta akonpanye fòs miltinasyonal la e akonpanye lapolis nasyonal, men tou pou sipòte obsèvatwa òganizasyon dwa moun yo genyen. Sa vle di lè n di sipòte, pa fòseman lajan, men lè nou fè de rapò pou o nivo Nasyonzini, ke rapò sa yo kapab diskite o nivo konsèy la, pou si gen de sòlda ki enplike nan vyolasyon dwa moun, pou yo kapab ba yo sanksyon yo merite, non sèlman isit lan, men nan peyi etranje. Epi nou pale de CPT tou, ki on ti jan ap maymoulen kò yo, pou yo ka rete sou pouvwa aprè 7 fevriye 2026. Dayè, m te di w talè a, y ap fè yon konsèy elektoral pwovizwa ki manke transparans. E lè nou gade, lè nou mennen ankèt, nou jwenn Konsèy elektoral pwovizwa a, CPT a voye lèt bay moun ki pwòch li. Wè chak konseye, nou fè yon gwo goumen il y a 15 jou anndan CPT a pou konnen ki òganizasyon nan sektè pwotestan k ap jwenn lèt, kiyès ki pi pwòch konseye. Menm jan tou, yo te defini sa pou sektè dwa moun nan. Gen 2 òganizasyon yo chwazi, se paske 2 òganizasyon sa yo genyen 2 konseye prezidansyèl ki pwòch yo. Yo fè menm bagay la nan sektè fanm, yo fè menm bagay la nan sektè sendikal. E pou mwen menm se yon jwèt ki parèt endesan. Wi, l konsa nan vodou, nan sektè vodou, sektè peyizan. Sa ta vle di mesyedam nan CPT yo e nan klas politik avèk sosyete sivil ki met ansanm ki kreye CPT a, yo pou mwen menm, yo manke yon ti jan endesan. Paske yo vle pran tout bagay pou yo, se kòmsi yo te fè yon koudeta. Nou ap gade pou nou wè, menm moun ki kreye CPT yo te la nan rankont Jamayik, ki te kreye CPT yo, se menm moun sa yo ki prè pou voye moun nan konsèy elektoral, ni nan sektè dwazimen, ni nan sektè fanm, ni nan sektè peyizan, ni nan sektè dèzafè, ni nan sektè pwotestan. Donk, sa vle di se yo, konseye prezidansyèl yo, y ap fè yon jan pou yo toujou ret sou pouvwa a atravè konsèy elektoral la ki petèt pral fè eleksyon pou yo. Donk, moun ki pa nan CPT p ap nan konsèy elektoral, men moun ki pa nan CPT tou, ou p ap ka gen eleksyon, ni o nivo majistra, ni o nivo depite, e menm o nivo de la prezidans. Nou jije yo kriminèl pou enplikasyon yo nan masak Lasalin ki te fèt an 2018 nan peyi a. Sèl bagay nou regrèt, gen nan viktim yo ki deja mouri, yo p ap kapab patisipe, gen nan kriminèl yo tou ki gen pati, gen ladan yo tou ki mouri nan gè ant gang, wè, menm jan y ap goumen pou pouvwa yo nan katye popilè yo, genyen gang yo k ap goumen pou plis tèritwa, gen ladan yo ki mouri. Men genyen ki la, wè, genyen ki la, nou panse se yon bon òdonans. Pwobableman, gen de moun ki trè, trè aktif, y ap jwenn de avoka ede yo fè apèl, gen de fwa avoka dwa moun ankò, wè, ki pral vin ede yo fè entèjekte apèl kont òdonans sa a. Menm jan anpil avoka dwa moun te ede moun k ap goumen kont koripsyon yo pou yo sove oubyen pou yo echape anba rapò ULCC, rapò ICREF, e gen de rapò menm Kou Sipèryè dè Kont fè espesyalman pou sove de moun nan sosyete sivil la. Men, nou kwè pral gen menm demach la fè, men nou panse majistra Morin, li fè travay li kòm jij enstriktè, li enstwi dosye a, se vre sa pran tan, men li rann òdonans li e n ap atann ke si pa gen moun ki entèjekte apèl, ke gon tribinal kriminèl ki konstitiye pou jije tout moun, e menm lè yo akize, men yo kanmenm toujou prezime inosan. Nou espere dwa ladefans yo asire, e sa k pou kondane, kondane, pou yo kapab bay viktim yo jistis, e nou ap tann sa pou lòt masak ki fèt nan peyi. Prezidansyèl yo di ki pran 1 milyon 500 mil goud yo bay lapolis kòb sa pou yo achte zam, pou yo byen ekipe lapolis, achte veyikil, paske yo di yo pran kòb la pou asenisman, menm bò palè nasyonal la gen fatra, bò primati a gen fatra. Donk, kòb sa dwe al jwenn lapolis.